bagay li te bay nan nimewo 1 an. Wi, m ap sonje l, monchè. Yo, menm, e kraze m pral kraze egzamen sa. Egzamen sa gentan nan tèt mwen, e la li la. Tout nèt, m ap kraze egzamen sa, plat bagay sa. M ap loreya pou kapital mwen an. Ou wè, si al nan jeu, si al nan istwa avè m. On sèl bagay, si yo di m m ap ka reponn li. Depi yo di m kwa kilè di a te desann, m ap ka di la. Sa li di a, paske e semèn ki sot pase a la. Kòm ameriken an tou, si yo mande m, m ap ka di. Enben, sa l ye, wi. Si yo mande m tou kisa, ki prezidan ki te gaspiye kòb leta. M pa konn bagay sa mwen. Sèl lòt bagay m konnen. Oh, jodi a jou a m di, lendi si Dye vle gen egzamen nou revwè m. Kòm m chita la, m ap tann yon elèv nou revwè m pase la, m poze l yon kesyon, mwen menm non m te pwofesè lekòl, m ka poze l yon ti kesyon. M ap tann yo. Mèt la konn dènye bagay li te bay Kodòl. Nan nimewo 2 a, nan nimewo 2 a. Mwen se vini pale nou, vini pale nou, vini pale nou. Lepè a rele nou, sa pou l fè nou? Vini pale nou. Lepè a mouchwa wouj nan tèt li. Pale nou. Sa koute pa benediksyon, pale nou. Kote nou sot nan jwe, nou kwè. Nou nan seminè a sot la. Nou kwè n ap jwe. Pa pase, lepè a. Nou gentan nome kòm moun ki loreya nan egzamen filo a la. Ban m poze w yon kesyon ou menm. Ki premye prezidan okipasyon amerikèn nan? Kyèt, premye prezidan? Kwè m sonje, ki prezidan l te ankò? Premye prezidan Aristide li te ye. Merde!